Tout ti bagay m gen yo pran tout. M pa gen anyen ankò. Yon sak. M pote ki gen tout bagay yo. Men yo nan men yo pa ban m, yo pran yon ti kou m travay yon pik. Ak madanm, yo pran tout. Tann mouche a pral ede w, sa w gen pou w la? Men nan nivo dènye, se dezyèm nan, nan mesye sa yo ki pi devan la. Sa yo ki lòt bò a, men yo, apre sa yo, men sa yo ki lòt bò a devan. Sa di se dominiken yo ki pran la? M pa, men ap pale dominiken ak ayisyen, men devan la yo pran, men machin nan kote kanpe, mete tout anndan. Yo pran tout afè m, yo mete, yo pran koulin nan tout bagay, epi yo pran tout. Y ap pral ede w monchè, w pa bezwen priye. M gen, m gen ti espageti sèlman. M gen yon pikwa. M gen sandal a timoun yo, ti sason m pote pou m fè pou yo ba yo manje. Kounya. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, m ba yo manje. Yo pran sak ak ti salam m pote. Yo pran tout, yo pa kite m menm pou, yo pa kite m menm fanmi. M pa gen anyen ankò ladann non. Men èske se dominiken ki pran oubyen ayisyen? Ayisyen, blan sa yo se te blan ki la, m pa konnen si te blan, si te ayisyen. Men machin nan menm kou la atè, men kote yo moute la. M gon ayisyen ki la, m ap kite l vini, m ap moutre nou. Men konbyen tan ou gen depi w ap viv Sendomeng? M poko gen anpil tan. M poko gen anpil tan. Frè m ki t al mi vini kite m. M pa konnen anyen de li. M pa konnen anyen andedan. Kote w t ap viv la, kòman l rele? Yo rele Pòtoplat. Pòtoplat? Wi. Pasaj pou m ale. Bon, pasaj pou ale. Wi. Men tout pwoblèm ou la, se sa w te pote pou timoun yo. Se, m pa gen kòb ankò pou m achte sa m te pote pou timoun yo, se li yo pran. Yo pran tout. Nan ki zòn ou pral Ayiti? Pou Karakòl. Kiyès ki pran kòb sa ou di ou t ap vin avèk E pa kòb non, yo pa pran kòb. Se bagay yo m.